pase men la. M pa pinisyon ankò, dja. M ap fè wout pa m. Konprann mwen? Wi. Anben, oke. Ah, monchè, nan baz nou ye, nou vin nan vil la, men, sa, kouman fanmi an ye? Adye. Salut. Yo, sa k pase? Apre sa, sa k genyen menm, sa w jere? Sa k genyen, sa k... Chita non, chita non, chita non, chita non. Ah, ebe, sa l ye menm, e fanmi nou ye menm. Wi, li pale m de ou non. Ah, monchè, ou konnen nou la nan peyi moun nou menm. Gen anpil chalè deyò a tou, papa. Monchè, e pa jwèt non, papa. Ah, menm si m wè lòt nèg lo blo nou menm, lòt nèg yo ap pran pòz ba yo menm, ap fè dezòd nan lari a menm. Nèg yo oblije ban nou vag menn. Misye ta pou esplike w menn. Ah men nèg yo ban nou vag mal wi menn. Ay nèg yo lage nou menn. Wè sa m di w la menn. Nèg yo ap antre nan fè dezòd menn. Wi. Wè sa m di w la menn. Nèg yo se e pwoblèm y ap bay nan lari a menn. Wa menn, sa k pase konsa? Sa k ap pase a nèg yo konsa? Jan nou te cool mesye. Mesye, ou sonje byen nou t al kay yon granmoun fwa dènye wi menn. M sonje sa. Granmoun, ki jan t ap esplike w kisa nèg yo fè menn. Avè lòt patnè a m t ap mache a menn. Avè Wil Pebè menn. Misye, mwen misye ap mache konsa menn. Misye jwenn yon kòb tonbe atè menn. Granmoun nan mal menn. M di misye, sa k anba pye w la? Misye di m anyen anyen. Lè m byen gade menn, lè m gade m wè se yon 500 goud granmoun nan tonbe l epi l ap dòmi. Lè m rele granmoun nan. Bon, toulèka nou pa ka pran, nou lage. Nou pa bliye l non. Non, nou pa bliye l. M wè kote w ye tande baz. M wè kote w ye. M pa wè lòt anndan. M pa wè lòt, gade. Pa pale, pa pale. Si nou pa vle baz la konsa. Mesye, lè m di Wil Bèbè konsa menn, pa pran kòb granmoun nan paske li gen dwa nan mal, bagay sa yo. Wil, ou konnen sa pa. Ou konn lè nou rive pi ba menn, nou jwenn yon jaden mayi. Wil Bèbè, gwo aksyon nan zòn nan menn. Yo pa. Wil, sa gen la menn? Ah, mwen ta mennen konsa ba nou de menn. Sa gen la papa? Yo, Wil, ou pa ret sou nou non papa. Mwen pa ret sou nou nan baz la menn. Oh! Sa gen la frè? Mwen menm, mwen menm m pa moun, m pa moun. Men mesye, m tande pandan m ap rive la, m tande nonm ap site anpil nan baz la, sa k pase menm? Monchè, non, e pa nou k ap site menn. Pa nou k ap site. E non pa m tande k ap site, mwen poul pede a. Non, ou poul pede a. M konnen, e patnè pa m. Zanmi, sa w ap site nèg la, site l byen zanmi. Mesye, pa gen vyolans, pa gen vyolans, san vyolans, san vyolans. Koute, a vle di m gen anpil jou m pa wè nou mesye, m di m pa wè Wil Bebe. M pa ka site non l, nou pa zanmi m ankò. Bon ki zanmi, depi kilè m te zanmi w konsa? Ou fè m rate yon premyè kou, m rate yon dezyèm kou. Ou panse mwen menm m t ap janm cool avè w? Anben w pran m pou egare menn. Yo, sonje sa se yon byen li ye menn. Ki byen li ye? Men mesye, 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 ou sa pa ka pase nou. Koute, koute, koute. Ou sou kè m wi zanmi, wè de pa m pa sou kò m. Ou sou kè m zanmi, desann non sou kò m. Mesye, kalme nou mesye. Mesye, pale, mesye, bon. Kalme wi. Men mesye, fò nou ta mete nou nan plas granmoun sa pou nou wè mesye, nou pa t ap ka fè aksyon sa. Imajine w, lè n t ap mache avè w la menn, ou soti ou ta jwenn jaden moun nou. Ou pa wè sa te fè sans? Kòman m pral mete m nan plas granmoun nan? Èske ou wè se yon granmoun m ye? Bon e brasè lari a m ye m ap. Sa nou pap ka fè. Bon, ban m talè, ban m esplike w. Ban m esplike w. Yo, ou jwe sa m t ap di w avan la menm. Ou jwe sa m t ap. Sa pa t ap pase, mesye. Non, sa pa pase. Koute, mesye, fò n ta mete n nan plas lòt moun. Imajine nou, papa nou nan lari, nou pa konnen si l pa ka gen yon aksyon konsa ki rive l, yon moun sove l tankou mwen menm m t ap fè a. On sovè w ye zanmi, èske on sovè w ye? On sovè w ye? Èske on sovè w ye? Èske on sovè zanmi? M pa sovè. Ou pa sovè. Yo, alman non men. Patnè m kalme nou, mesye. Esplike misye sa k pase a. Esplike l paske li ka tande nou menm. Nou ka, nou ka. Kan m apèn antre nan baz la, m pa t konn wè w nan baz la deja. Se pandan m nan lari m ap mache, m gen kenenpòt 2 semèn m pa travay ni anyen. M konnen bagay yo kòman lavi a ye. Tout bagay dan bann pou mwen. M pa manje, m pa anyen bòs. M rive m jwenn yon granmoun ki kouche k ap pran plezi l bò lari a. Yon kòb ki tonbe. Kòb la pa menm pou granmoun nan, m rive m met lajan atè a. Lè m rive m met pye m sou lajan men, m t ap mache a misye men. Nèg yo pa gen kè non men. Nèg yo pa gen kè non men. Pandan m met pye m sou lajan men, misye vin mare batay ansanm avè m, osi lajan granmoun nan, e lajan granmoun nan. Lè granmoun nan vole l pran ta, granmoun nan ap plenyen, woy se kòb pou y al. Lè m ap lè m jwenn lajan men. Mèt vini patnè pa m ap pale avè w, ou konprann mwen. Al chita pou ka peye kòb pou ka bay non men. Konsa jan wè m di w la. E frè nou ye. Lè m jwenn lajan men, m mete pye m sou kòb la, misye pete dyèl avè m batay men. Jiskaske granmoun nan vin reveye nan dòmi an, granmoun nan di, woy lajan m al peye lekòl pitit mwen. Sa lekòl pitit granmoun nan, sa m bay lekòl pitit granmoun nan regle pou mwen? M jwenn yon kòb atè, m pa bezwen konnen sa l ye a, m fè m gen menm konbyen lè m pa travay bagay sa yo. M pran pasyans m pale avè w la, e paske premyè jou m nan baz la. Ou konprann sa? M pale avè w la, e premyè jou m nan baz la menn. Premyè jou m wè w nan baz la, m ap esplike w. M pa konnen si w se menm avè m. Pa mwen mèt fon ti chita, ou chita, pa koute kòlè w menn. Misye gen pou l poze. Lè m di w sa menn granmoun nan pran ta nan dòmi an, granmoun nan ap plenyen, woy se kòb m al peye lekòl pou pitit mwen bagay sa menn. 2 semèn san manje menn, se te ou menm kòman w t ap reyaji nan ka sa, ou jwenn yon kòb atè, èske ou pa t ap pran kòb sa? Monchè bagay, kèt e pa, e ti nonm, sa k ap pase? Se pa granmoun nou t al kote lòt bò a. Sa m pa rekonèt granmoun nan non, men grapyay ki konn granmoun nan menm. A misye pou pale bagay sa yo pou mande l enfòmasyon granmoun nan. M pa konn granmoun nan menm. Epi nou pale menm. Esplike m m pa konn. Yo min, se granmoun nou t al wè lòt jou a wi min. Ki bagay min, epi misye ap esplike m yon pakèt bagay la wi frè m. Anben sa l esplike w la e sa yo ye min. Alò m pa konnen si w sou bò misye men mwen m pa nan bagay sa a non papa, mwen m pa nan manyen bagay moun nan zòn nan non papa. Monchè men nou konnen kou m ye big mwen ye monchè m pa ka kont ou. Yo antouka. Sa ka fèt? Kòman nou poze? Kòman aktivite a ye? A ye anfòm wi. E madanm pitit? Tout moun poze? Ey, Bwati, Bwati! Oh, ou t ap pase wè la premye. Kòman nèg ye la? M pa dòmi mal, non. Sa k ap fèt menm? Kòman fanmi an ye? Ah non, m te pa nèg t avè m fwa dènye kay ton Ti Bwadin nan. M dèyè misye la. Ou konn kijan bagay lo ye. M pa bezwen. Wi, ou pat nan te wè m. M te pat nan chita lòt fwa. Ou konnen mi pa konn nèg yo trè byen. M dèyè l la pou m pa chita nan kò l sa. Ou konnen ou pa vle nou m toujou stil tande w. M wè w pa vle e granmoun zòn nan ye tou. Fò n tande pawòl ou. M vin dèyè misye pou nou sot nan baz sa. Nou pa nan baz ankò nou menm. Ou ka konprann. Ou konnen granmoun nan se ou l fè konfyans. O wi, l fè m konfyans anpil. Se poutèt sa m di patnè pa m nan. Nan kwè nan ou. Se yon seri de baz m pa ta renmen pou patisipe ladan l paske si ou vin gen yon pwoblèm demen si Dye vle granmoun nan ap gen pwoblèm. Non, wi men e aksyon pa t nan men la, m pa nan misye ankò dja, m ap fè wout pa m. Ou konprann mwen? W ap fè wout pa w? Wi. Li pa gen pwoblèm. Anben oke. M ap oke, m ap rele w. Ey, mesye, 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 kote nou pral la mesye? Ey, sa p ap pase non mesye. Kou sa p ap pase non. Kou sa p ap pase mesye. Kou a p ap pase mesye. Kou a. Freo, e konsa nèg sa yo ye menm? Pa nèg yo de vòlè yo ye mesye. Nèg yo leve kareman min nèg yo pati de lòt kote a. Sa nèg yo ta pral fè la? Ki ide nèg yo menm? Ki entansyon yo? Pa gen pwoblèm non freo, n ap pale, n ap wè men. pale.